le nom précieux de Jésus. Nou remèsye w pou gras ou, pou mèvèy ou, pou tout sa w fè pou nou, pou jan ou delivre nou, pou jan w te avè nou depi jedi swa la. Ou te lonje men envizib ou a sou nou, ou pa t lage nou, ou pa t abandone nou. Epi gwo mèvèy ke w fè pou nou, Senyè, grenn ke w te ban nou pou n seme a, mwen avèk evanjelis la, Senyè, nou seme l, e nou seme grenn sa a. E nou ap mande w tanpri, Jewova Dye, mwen konnen avèk asirans, e w apèn avwe l ban mwen, e mwen kwè li fèt, ke pye kokoye sa yo ke w plante nan zòn sa a, oken chalè, oken dife, oken maladi, oken ensèk, oken epidemi pa gen dwa tonbe sou li pou rann ke yo peri. Men dans le nom précieux de Jésus, nou mande ke le Saint-Esprit de Dieu, ke Jezi Kris sèl ki ka fè jème, e Papa a ki ka fè donnen an, tanpri, Sentespri, awoze, e Jezi Kris, fè l grandi, e le Dieu Tout-Puissant, nou deklare ke w fè l pote dè fwi, e pou lòt moun kapab jwenn, pou yo beni, pou yo sanntifye, pou yo ale menm jan ankò. O non de Jezi, beni nou e geri, Senyè, sila yo ki merite geri, sila yo ki merite delivre, sila yo ki merite sove. Gen moun, Senyè, ki nan sal la, ki avèk dè maladi dè zane. E aprèmidi a ou te touche kè m lè m ap wè yon pèsonaj ki fè stwok, yon bò l ale l pa t ka mache. Mwen te santi nesesite pou m te touche l, ke volonte w fèt nan lavi l. E m ap mande w Senyè, ou menm ki wè pèsonaj sa a nan zòn sa a sou men dwat mwen, kote l ye a, m mande w tanpri ke zanj ou aswè a touche pèsonaj sa a. Ou wè l imaj la nan vizaj mwen, nan mwen, nan lespri m, ou li imaj la. M pa konn non an, men m ap mande w tanpri o non de Jezi, ke mesye sa a delivre anba stwok sa a e ke l geri konplètman o non de Jezi. Papa fè l pou laglwa non w, pou moun va temwaye e ke w se Bondye. Mwen mèt asanble sa a ki swaf ou, ki anvi wè w, ki anvi wè laglwa w. Repoze men beni w lan sou yo. E tanpri, sila yo, Senyè, ki konnen ke w se Bondye anba fon kè yo, e dyab mare, menm jan vèsè 61, vèsè premye sa a nan chapit 61 liv Ezayi a di, Ou te vini pou sa, pou libere, pou delivre, e ou menm Papi, w ap mennen yo vè Jezi, e Jezi va grandi yo nan lafwa, e sanntifye yo, pirifye yo pou le wayòm ou an k ap vini sou latè. Papa, tanpri, kenbe yo, e kenbe yo pou gras ou. E tout moun ke w wè ke non yo deja ekri nan wayòm syèl la, Satan ap mennen yo yon kote, alelouya, Satan ap mennen yo yon kote pou l detwi yo, pou gen lanmò prematire. Gen moun Satan ap bay lanmò, ap chache bay lanmò prematire pou yo pa ka sove. Senyè, m ap mande w tout plan ke ènmi an ap fè konsa, nou deklare o non de Jezi, yo anatèm. Tout moun, Senyè, ou gen nan vi yo, fòk yo sove. Epi Satan vle detwi yo avan lè yo. Nou deklare o non de Jezi ke lanmò sa a disparèt o non di san vèse de Jezi Kris. Kenbe pitit ou yo pou yo gen lavi etènèl e pou yo repanti, pou yo refè lapè ak Kris e pou yo ka sove pou lavi etènèl. Mèsi chè Pè paske ou fè l pou nou. M ap mande w pwoteje nwit lan pou nou, ede n genyen dous e lejè sou pwoteksyon e gad w, e ke laglwa w briye sou nou, sou fas ou Senyè, e n ap wè prezans ou k ap sekirize nou. Anyen mal pa ka rive n paske n konnen sou pwoteksyon w. Jan n te vini an, n ap tounen pi byen konsa paske n konnen n tounen avèk yon miltip benediksyon sou lavi nou. Mèsi chè Pè, gade n konsa e gade chak moun nan zòn sa a, ke gras ou kouvri nou, ke benediksyon w ret ak nou pandan ke demen swa nou pral rejwenn ankò nan konsè. Ke lavi repoze sou nou, ke benediksyon repoze lavi nou, o non, o non de Jezi Kris. Amèn. Bondye beni w! Konbyen moun ki te kontan m te la avè w aswè a? Ah! Konbyen moun ki ta renmen wè m ankò lòt ane si Dye vle? Si se vre w ta renmen wè m lòt ane si Dye vle, m pral tande yon amèn ke m poko janm tande nan Puerto Plata. Waw, waw. Èske w konnen m renmen w? Ou fè m renmen w. E paske w fè m renmen w ki fè m la aswè a. Ann kite sipriz la la. Pa pale koze m. Ou se ti chouchou m, m renmen w nan non Jezi Kris. Ke Bondye beni w. Beni l, kouvri l ak benediksyon, sekirite, otorite, pou Bondye kouvri l.